Pa tiye m, ban m zen non. Pitit, jèn medam Ayiti yo pitit, lè moun yo vin poze pitit yo. Se yo gen pòz an, se Tchouli tchoutchou, an nou ti pitit. Mwen menm, m konn sa m remake de yo, lè yo Ayiti, yo levanjil. Yo tankou, yo tankou, yo pa ka kase ze. E tankou ti Jezi nan po krab. Sa k te rete a. Epi lè yo rive Brezil menm, lè yo woze tchèl yo prèske rive dèyè tèt yo. Ban m chita pi byen. Fo zong yo. Fo zong yo wouj nan dwèt yo avèk vèni. W ap pale? Pitit. Gwo koze, pitit. Mwen m pa konn sa pastè ap regle a moun sa yo. Pitit, yo pran pòz yo, yo se levanjil. Epi pou ke yo pa pran sa, men, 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 men. Non, ti bredjenn, yo prale pitit. Se sa. Yon nèg ki prale, wi. Bonswa. Bonswa, mesye. Kòman w ye? Mwen anfòm, mesye. Mwen nan pak la souvan. Se nan zòn nan w rete? Wi, mesye. Poukisa? Se kijan w rele menm? Poukisa, mesye? M bezwen konn non w. Non, m pa enterese. Ayisyen pou Ayisyen. Non, m pa enterese. Poukisa w ap fè stipid konsa, en? Oh, se pou m fè stipid menm, mesye? Si w te bèl, ou t ap fè pi mal. Ou pa twouve sa? M bèl anpil. Ou korat. Ah, parèy ou, mesye. M gen mari, m pa enterese. Enben oke. Dakò. Kay vwazin ou a bwè dlo glase. Mèsi, mesye. Bonsoir, mademoiselle. Bonsoir, monsieur. Ça va? Ça va, monsieur. Minit, poukisa? M pa gen kat non, mesye. Non pa m se Mike. Non, m pa enterese. Jenny. Jenny. Yeah. Poukisa? M gen mari, mesye, m pa enterese. M dakò m bèl men m gen mari, mesye, alò. Poukisa, mesye? M pa enterese, mesye. Yeah, e konsa m ye menm. Non, mesye, m pa kapab, m pa enterese. Ou se madan papa, alò la kèk nèg ou pral jwenn menm wi. W ap fè stil la, se ti minit m ta ba w achte pou mwen wi. Bonswa mesye. Ou anfòm, kòman ou ye? Mwen byen, ou menm kòman sa ye? Mwen trè byen. Oh, m kontan, sa yon plezi pou m te rankontre w apremidi a. Ou avanse twòp sou mwen mesye, poukisa? Pale. Oh, poukisa cheri? M bèl moun tankou m chwazi kanpe pale avè w. M pa enterese mesye. Sa fè w pa enterese a? M pa vle, m pa enterese de ti jèn jan, m pran twòp kou nan men jèn jan. Pa fè sa cheri, yon moun tankou m, m ta renmen posede w. Non mesye, m pran twòp kou nan men jèn jan, ok. Kòman ou pran twòp kou nan men? Men pa paske tout moun se menm jan cheri. Non, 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 m pa bezwen jèn jan ankò, m pran twòp kou. Ou twò jèn jan pou mwen mesye. Cheri, ban m di w, ou gen dwa. M pa bezwen tande w, twò jèn jan pou mwen, tchaw. Cheri, silvouplè, silvouplè, yon minit souple. Bye bye. Bon, kilè kòman w ye? Mwen byen wi. Kòman kò a ye? Ban m yon ti. Mwen byen. Ah, tèlman pa fini mal. Ou konnen kò a pa tèlman nòmal non. Mwen byen vire wi. Non, m ap byen vire. Ou fre anpil. Wi, mèsi. M ta renmen m ta fè yon vire avè w wi. Se vre? M gen mari, m pa chwazi twonpe mari m. Kòman w konprann sa? Ou pa chwazi twonpe mari w? Non, m pa vle fè sa. M se nèg ki gen lajan. M pa gen pwoblèm pou m avèk ou, m gen yon 10 000 goud m bezwen peye, ou konnen. Mari m Etazini l ye. Lè l rive èpòt Etazini an, lè l rive èpòt Ayiti, pou m ka tou peye 10 000 goud la pou li. Ou an mezi pou m peye 10 000 goud la? Men èske w an kontak avè tonton kredi? Wi, m an kontak ak misye. Tonton kredi konn peye 10 000 goud pou moun tou? Wi, men m pa enterese, m plis enterese de tonton Dezinò. De tonton Dezinò ou enterese? Wi, wi. Ou pa konn tonton Dezinò? Non, m pa konn. Ebyen ann ale. Enben ok. Ann ale. Depi se tonton Dezinò te bezwen. Vin la mesye, m kontre yon fanm. Lè m tou wè mesye, fanm nan tèlman byen kanpe mesye. Si nou wè fanm sa n ap sezi. Misye pa janm pa kontre fanm nan. Wi, a chak fwa li bay. Pou ya yon fanm te wè a non men. Ki fanm? Ki fanm ou te wè? Fanm nan bèl fanm, li met yon ti kòsaj jòn. Li met yon ti. On ayisyèn. On ayisyèn. Mesye, m tèlman renmen fanm nan men. Ayisyèn ki bèl isi men. Fanm nan byen kanpe monchè. Fanm nan byen kanpe monchè. M tèlman renmen fanm nan m pale avè fanm nan li pran twòp kou nan men ti blòdè. Ki fanm sa? Alò la depi w tande sa tou se nan papa li pral tonbe. E nou menm nou fè twòp kou tou, nou fè twòp bagay tou mesye. E ou menm ou pa fè kou ou menm? Non m pa fè anpil, sèl, sèl. Ou pa fè kou tou? M ka fè yon 7, m pa fè anpil monchè. Fanm nan tèlman bèl men. Mwen menm ou wè la sou nèg ki tèlman gen lajan. Mesye! Mesye, e fanm nan ou m ap pale nou an. Sa pa ou pa vle pale avè nou an. Mesye, e fanm nan wi. Ah, se pou sa ou pa vle pwoche nou an. Ey, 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 ou menm. Ah, se pou sa ou pa vle pwoche nou an. Madan papa. Papa sa. Madan papa. Vye madanm papa. Vye madanm papa. Madanm papa. Gade lè. Madanm papa. Ah, mesye. Men madanm papa. Mesye, oh, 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 Madanm papa. Madanm papa. Gade, ou pa wont? Ou sot Ayiti, ou sot Ayiti, ou pa wont? Papa. Ou pa wont, ou sot Ayiti, se madanm ou vin pran. Wi. Ou pa chaje pitit Ayiti. Men madanm papa. Madanm papa. Granmoun dekalòt. Granmoun dekalòt.